Bon solèy fanmi la yo, kouman nou ye? Non pa m se Richby Augustin, prezidan AHEP, ki vle di Asosyasyon Ayisyen Elvè ak Plantè. Tankou jan m te pwomèt la, mwen te gen yon videyo mwen t ap pote jounen jodi 5 desanm 2021 an, ki se premye videyo nan chanèl YouTube. Mwen chwazi dat sa a paske dat sa a vle di anpil bagay pou kèk Ayisyen. Chak Ayisyen dat sa a gen yon definisyon, pou yo menm dat sa a gen yon definisyon diferan. Ebyen, de 5 desanm 1492 a 5 desanm 2021, sa fè 529 an depi kolon yo te rive ann Ayiti, te detwi tout sa yo te jwenn epi yo te vòlè tout sa ki te presye de nou. Moun ki fèt de ane 80, ane 70, ane 60, 50 pou nou ale pi ba, se yo menm k ap plis konprann sa m ap di a paske moun sa yo, yo menm, yo te toujou viv ke chak 5 desanm tout aktivite kanpe pou nou kapab selebre arive dè kolon. Ebyen, aktivite sa yo, yo vin kanpe nan ane 90, mwen pa sonje prezidan an, ni tou mwen pa ka jwenn li sou Google, paske lè m fè rechèch sou Google, Google fè konnen ke Ayisyen toujou selebre 5 desanm larivée des colons. E ou menm k ap gade m la, ki se Ayisyen, kit ou ann Ayiti, kit ou aletranje, nenpòt kote ou ye, ou konnen ke nou pa, e ou konsyan ke nou pa selebre 5 desanm ankò. Sa vle di, kòm nou menm, nou aksepte e nou konnen ke kolon yo se lapenn yo te vin fè nou. Ebyen, lwa sa li menm li te vote, se te yon dekrè li te ye sou minis, sou yon minis ki te rele Buteau. Men mwen pa ka jwenn prezidan an, kòm mwen di nou deja, Google filtre. M pa vle di Google kolonize. Yo ba nou enfòmasyon ki bon pou yo. Alò, se sa mwen te vin di nou. M ap mande nou, nou menm ki wè videyo a, ki jwi de enfòmasyon ke mwen pote pou nou an, abòne a chanèl YouTube la. Se yon fason n ap ede Richby. Mwen menm m ap pote plis videyo pou nou avèk plis limyè sou lòt bagay ke ki ka petèt n ap poze tèt nou kesyon nou pa ka jwenn repons lan. Nou gen pou nou wè trè byento nan yon lòt videyo. Au revoir.